FM, nan emisyon Anba Je Bondye. M salye pi espesyalman Pastè Jean Bernard Zéphir, Sè Bedjine, tout lòt staff ki fè pati de radyo an, m salye nou. Mwen santi mwen kontan se yon opòtinite ke mwen jwenn maten an pou m kapab jwenn chans pou mwen priye pou Ayiti. Nou jwenn nan 2 Kwonik 7, vèsè 14, ki di nou, Si mon peuple, sur qui est invoqué mon nom, s'humilie, prie et cherche ma face, et s'il se détourne de ses mauvaises voies, je l'exaucerai des cieux, je lui pardonnerai son péché et je guérirai son pays. Dieu trois fois saint, ou menm ki se Bondye pa nou an, ou menm ki se Bondye pa ekselans, lè w pale letènite anvayi. Senyè, maten an, nou vin koube byen ba devan w, n ap mande w yon gras espesyal, yon favè espesyal pou peyi nou, Ayiti. Senyè, nou di, Etènèl dèzame, Ayiti pou Kris e Kris pou Ayiti. Dye Toupwisan, si se pa t kretyen yo ki t ap priye, si se pa t nou menm lè kretyen a chak jou k ap priye pou peyi sa a, nou pa konn ki kote peyi sa a ta rive jodi an. Men Senyè, w toujou fè gras. Nou mande w gras espesyal maten an. Nou mande w favè espesyal pou peyi nou. Senyè Jezi, nou pote espesyalman les dirigeants de ce pays. Dirijan sa yo, Senyè Etènèl dèzame, gen anpil yo pa konn non w. Yo pa menm konnen, Senyè Jezi, pou ta ofri peyi a ba ou. Yo pote peyi a ba Ogou Feray, yo pote peyi a nan tout lòt bagay, yo dedye peyi a a tout vye lwa ki ap mare peyi a, ki bezwen foure peyi a pli lwen nan labim. Men Dye Toupwisan, ou menm ki se Bondye ki renye, O Senyè, tu règnes et tu règnes encore. Senyè, se ou menm ki se Bondye tout nasyon. Etènèl dèzame, n ap mande w, Jezi, jete yon rega favorab akoz de pitit fi w, pitit gason w yo ki nan peyi sa a, k ap mande w favè, k ap mande w gras espesyal. Maten an, Senyè, chanje kè dirijan yo, chanje may yo, chanje lespri yo, chanje fason de panse yo. Senyè, antre nan lavi yo, Senyè. Ou menm ou konn chanje lè kè, ou menm ou konn chanje moun, Senyè. O Dye Toupwisan, n ap mande w kapab montre yo, revele yo kòman pou yo kapab dirije peyi sa a. Etènèl dèzame, moun ki vin malere vin pi malere. Moun, Etènèl dèzame, chak jou gen kriye, manman pitit ap kriye ki pèdi pitit yo. Senyè, chak jou gen rèl. Chak jou gen rèl, Senyè, nou bouke, nou fatige. Tanpri, Senyè, di yon mo. Di yon mo, Senyè Jezi. O Letènèl dèzame, moun yo konn soti, yo pa konn antre yo. Yo konn leve, yo pa konn kouche yo. Senyè, Dye Toupwisan, genyen ki pa menm konnen kisa yo pral manje. Yo leve maten, pa konn kòman y ap fini jounen an. Tanpri, Senyè Jezi, yo nan lari yo pè, yo anndan kay yo yo pè, tout kote yo ye yo pè. Letènèl! Nou fatige. Fatige, Senyè. Amètim sa yo, dezolasyon sa yo. Senyè Jezi, se ou menm ki gen konsolasyon. Tu es le consolateur des affligés. Tanpri, Senyè, di yon mo pou pitit ou k ap soufri. Di yon mo, Senyè Jezi. Yo pa gen travay, jèn yo e fini lekòl, yo gen diplòm, yo pa janm ka jwenn travay. Letènèl dèzame, diplòm, yo al nan inivèsite, yo pa janm ka jwenn travay. Senyè, menm sila ki ta bezwen travay, jèn fi nou yo sipoze kouche anvan yo jwenn travay. Letènèl dèzame, tanpri di yon mo pou peyi sa non papa. Letènèl dèzame, lè moun nan konnen l ap chèche travay, lè l rive, jèn fi sa yo tiye nan kad l ap chèche travay li ki pèdi lavi l. O Senyè, di yon mo pou peyi a. Manman pitit tout jounen k ap rele, ap kriye, papa pitit, Senyè Jezi. Letènèl dèzame! Ou konn pale pou lèzòfelen. Tanpri, Senyè, jete yon rega favorab. Jete yon rega favorab, Dye Toupwisan. O Letènèl dèzame, di yon mo non pou kapab gen yon nouvèl Ayiti. Ayiti, Seyè Jezi, se pou ou ke li ye. Letènèl dèzame, san ou te koule sou le bwa di Kalvè pou peyi sa a osi. Letènèl, tanpri, Jezi, nou konnen ou konn pale, nou konnen ou fidèl, w ap aji, nou konnen ou reyèl, w ap aji. Nou konnen ou fidèl pou peyi sa a, Senyè. Pou gen yon liyè despwa, pou gen yon liyè de chanjman, pou gen chanjman, Senyè Jezi, kay tout jèn gason, jèn fi, sila yo ki majistra, sila yo ki depite, sila yo ki senatè, le prezidan, minis yo. Letènèl, di yon mo. Lè se ou menm ki pale, pa gen moun ki ka poze w kesyon. Nou menm, pitit peyi a, nou pa ka pale. Si nou pale, nou tou prèt pou mouri. Letènèl, y ap menase nou. Letènèl, nou, lavi nou p ap vo anyen. Men ou menm, lè se ou ki aji, O Senyè, men w pa twò kout pou delivre pitit ou yo. Men w pa twò kout, zòrèy w pa twò di pou tande pitit ou k ap kriye nan pye w maten an. Peyi a, Seyè, se pou ou li ye, paske w plen pitit ou ladan l k ap priye. Si pa t gen sèvitè e sèvant de Dye k ap pote peyi sa bay Letènèl, nou pa konn kote nou ta ye, nou pa konn kote nou ta rive, nou pa konn nan ki pwen nou ta ye. Letènèl dèzame pa kite peyi a tounen yon jeng, tout jounen pou san ap koule. Tout jounen pou san ap koule, pou rèl ap rele tout kote nan kay, tout kote. Gen de zòn ki non pratikab, gen de zòn moun pa ka pile la, gen de zòn kote moun pa ka ale, gen de zòn ou pa kapab pase ni lajounen kòm nannuit. Senyè, di yon mo. Di yon mo, paske pitit peyi a yo ye, la yo ye, yo pa gen lòt kote pou yo ale. Se la ke yo ye, la ke yo mete yo, tanpri Jezi. Ba yon ti kras lapè. Antre kay chak moun ki nan peyi sa a, di yo lapè de Dye avèk yo. Lapè de Dye nan nanm yo. Lapè de Dye nan panse yo. Lapè de Dye nan lavi yo. Lapè de Dye anndan kay yo. Jezi! Lè timoun abiye pou y al lekòl, yo tou pè. Nenpòt machin ki kanpe bò kote, tout moun pè, tout moun pè, tout moun pè. Gon pè ki etabli nan peyi sa. Senyè, moun yo pè. Kout zam ap tire tout jounen, tout lannwit. Senyè, moun yo fatige. Men ou menm ou gen solisyon an. Ou menm, Senyè Jezi, tout sa ki depase nou, ou menm, tu es le Dieu de l'impossible. Tout sa ki enposib pou nou, ou menm, Senyè Jezi, ou menm ou genyen solisyon an. Etènèl dèzame, nou konnen, nou konnen w ap di yon mo, nou konnen w ap pote yon chanjman, nou konnen yon lè, Senyè Jezi, nou va pale o pase de tout sa yo k ap pase nan peyi a. Nou va di, Senyè Jezi, ou te aji, ou te tande kri kè nou. Nou beni non w, nou ba w aksyon de gras ou menm sèl merite maten an. Nou di w mèsi dèske w pase avèk peyi sa. Nou di w mèsi dèske w pase avèk chak moun ki fè pati de moun k ap fè lwa yo, moun ki ap la pou pran desizyon yo. E avè yo, Seyè Jezi, pou domine sou yo. Seyè Jezi, ou domine sou tout latè. E nou konnen w vivan nan lavi nou, nan lavi chak moun. Beni tout moun ki nan radyo a, espesyalman Pastè Zephy. Beni chak moun ki nan emisyon sa, o non de Jezi. Amèn.